biw, biw. Si w wè w pap rele biw la, sa pa angaje Ayisyen an aksyon. Ann ale, ann verifye ansanm. Nou wè sa, sa se sa ke nou te bay pou maten yo. Men kote nou frape l nan Jòjya. Nou frape l nan Jòjya avèk 75. Epi men kote nou frape l nan Florida, nou frape l nan Florida avèk 94. Nan aswè nou bay boul sa yo, men boul ke nou bay pou aswè. Epi nou frape l nan Florida. Nou frape nan Florida avèk 58, nou frape nan New York avèk 61. N ap redi w sa ankò. Si w wè w pa genyen, si w wè w pa rele biw biw ansanm avèk nou, sa pa angaje Ayisyen an aksyon, paske nou menm nou fè tout sakrifis ki nesesè pou nou pote bon boul pou ou. Depi avan yè, n ap di fanatik yo al abòne ansanm avèk nouvo kont sa. Se sou nouvo kont sa ke n ap lage tout boul malatchong yo. Tout boul malatchong yo, se sou li ke n ap lage yo. Pou pa rate okenn nan boul malatchong ke n ap bay demen si Dye vle yo, al fè sa kounye a, al abòne avèk nouvo kont lan.